Di anyen ankò, nou ta di nou fini la. Men kòm m te gen pou m di kèk mo tou, bon, m ap eseye kanmenm di kichòy, men ki kapab ankò repete nan sa mesye sa yo gentan deja di. Se risk ki genyen lè w ap pale apre. Wi. Alò, donk mwen menm, ti koze pa m nan chita sou ki defi akademi an epi ki mwayen li genyen. Donk lè nou pran ti koze sa a, nou wè 3 gwoup mo kle nan ti bout fraz sa a. Defi, Akademi Kreyòl epi mwayen. Donk, mesye yo deja pale de akademi an deja, yo kanpe l pou nou, yo di nou sa l ye, yo di nou wòl li, yo di nou itilite li. Donk, mwen pa bezwen chita sou li ankò. Ann gade defi a kounye a. Lè nou vire mo defi a devan, devan dèyè, nou tounen li, nou wè defi a, mo a byen chita nan kilti lakay. Nou abitye tande li toupatou, nan mache yo, nan tout kote. Lè yon fanm oubyen yon gason kanpe devan yon lòt, li di w men kwa manman w, men kwa papa w vin pile l. A men se yon defi. Men se yon defi li ba ou. Alò, se ou menm pou santi ponyèt ou. Si w kapab, ou kapab gade anwo, gade anba, si w pa kapab, ou chape poul ou. Donk, se sa. Men, se pa kalite, alò defi sa se yon sòt de menas, pwovokasyon. Nou menm se pa kalite defi sa nou vle, oudimwen n ap pale de akademi an genyen. Sa pa vle di kwa manman nou, kwa papa nou pa kwa trase devan nou tou. Non. Men nou vle pale yon defi ki gen kote ou pran kouraj, ou detèminasyon pou chanje sa ki merite chanje. Donk se nan sans sa a nou di akademi an gen defi pou li leve. Alò, defi sila a, ki, alò la, Ok, donk tèlman m fè rezime ou pati. Ok, alò, tout defi ou tande ki genyen pou l leve a chita sou prensip tout moun se moun nan, lang nou se pa nou, pou nou defann li toupatou. Tout enjistis pèp ayisyen an ap sibi depi dikdantan, makònen ak dwa li pa janm genyen pou li jwenn edikasyon, enfòmasyon ak jistis nan sèl grenn lang li pale a. Redresman yon sitiyasyon konsa pa ka fèt britsoukou. Paske se sa pral mande tan, enèji ak resous. Se poutèt sa, genyen defi nou kapab al chache leve touswit, genyen lòt se pou pi devan, e genyen lòt k ap pran yon bon ti bout tan ankò anvan nou rive leve yo. Tout defi akademi an genyen pou l leve yo chita nan misyon li, tankou nou tande kanmarad la sot di a, nan wòl li ak nan relasyon li dwe genyen ak rès enstitisyon nan peyi a. Premye defi a makònen ak wòl nou genyen pou nou fè lang kreyòl la non sèlman pran plas li merite nan tout domèn nan peyi a, men tou nan enstitisyon Leta yo, tankou nan prive a. Jan konstitisyon an mande pou sa fèt la. Se ta yon defi tou senp, paske kreyòl la, tankou manman lwa peyi a di, se sèl grenn lang ki simante nou tout, men nou konnen, kanmarad la sot fè yon bon rale pou nou sou sa, kote retisans la chita. Men, epi tou, nou konnen, menm si verite sou tanbou, genyen moun, olye antre nan won, yo pito voye pye. Nan sans sa a, n ap travay pou fè Leta a pran dispozisyon pou fè tout enstitisyon nan peyi a fonksyone. nan lang ki simante pèp la, selon prensip ak devlopman ki mache ak lang. Eslogan Akademi a ane sa a se Ann travay pou tout sèvis vin jwenn nou nan lang nou. Se ta bèl bagay nèt pou pèp la ta jwenn tout sèvis li nan lang ni. Agwonòm nan pa bezwen vin pale franse avè l lè pou montre l kijan pou l plante patat. Donk, se Akademi an p ap kwaze bra li devan defi yo, li gen pou li pran dispozisyon pou li ankouraje enstitisyon ak moun k ap pwodui an kreyòl pou yo respekte jeni lang nan. Konsa, Akademi an ap tounen yon referans pou pwodiktè ak ekriven sa yo, menm si yo ann Ayiti, menm si yo lòt bò dlo. Akademi an ap louvri je li pou li fè pèp la jwenn sèvis li bezwen nan lang li, paske pèp la pa dwe bezwen sèvis yon entèmedyè pou li egzèse dwa sivil ak politik li. Pi lwen, nan defi Akademi an, li dwe travay pou li fè Leta mete chita yon amenajman lengwistik ki gen nen nan figi li epi ki reponn ak egzijans manman lwa peyi a. Nan egzanp l ap bay ak ankourajman li, Akademi an ap travay pou li fè Ayiti, pi gwo peyi frankofòn nan, vin tounen lidè mouvman kreyolofoni an. Anvan li rive la a, gen anpil travay ki pou fèt, gen anpil batay ki pou mennen. Pou li leve defi sa yo, li dwe jwe wòl li tout bon vre, tankou akademisyen Frénant sot devlope pou nou an. Pa egzanp, travay estandadizasyon an ki antre nan wòl Akademi an ap tounen yon defi pou li. Poukisa? Gen anpil moun ki ap ekri an kreyòl epi depi lontan, yo te konn pran kèk libète ekri, entèprete òtograf la fason pa yo. Gen kèk kouran konsa, nou konnen yo. Tout moun ta vle se modèl pa yo a ki pou Akademi an kenbe, paske yo ekri plizyè dokiman konsa, yo ta renmen kenbe fason sa a nèt.